Zanmi m, ann li kèlke vèsè nan Bib la ki moutre nou sa ke nou di an. Si n ale nan Pwovèb 4 vèsè 7, m ap li yon ti kout vèsè, paske m pa vle devosyon an twò long, paske fò al travay. Pwovèb 4 vèsè 7, li di sajès se gwo bagay. Chèche sajès. Depi w moun ou gen sajès, pa bezwen di w, ou gon full package. Men ann ale toujou. Li di nan Oze 4 vèsè 6, Pèp mwen peri paske pa gen konesans. Kidonk, w ap priye men w bezwen konesans. Ou gen sajès, ou gen konesans, pa ret ak kikseswa. Ou, gade, pa gen limit pou ou. Pwovèb 1, vèsè 5, li di, moun ki gen konprann ap tande, epi yo ap ogmante konesans yo. Ou gen konprann, w ap tande, se si ke w ap ogmante konesans ou. Frè m, chache konesans, tande, ka edikasyon pa yon opsyon, li se yon nesesite. Maten an m vle di w, nan Kolosyen 3, vèsè 23, li di, fè tèt, fè tout bagay ak tout kè nou, tankou se pou Seyè a n ap fè yo. W ap etidye, fè l tankou pou Jezi w ap fè l. Fè l avèk yon kè kontan. Paske Bondye di l pa peye kòmansman, l peye finisman. Nan tout bagay sa aplike. Fè yon manje la, kòmanse mete pwa sou dife. Fè m wè si w ap manje toutan manje a pa fin kwit. Enben se la ke w pral touche paske manje a kwit. Se rezilta w ap chache. Zanmi m, Pwovèb 22 vèsè 29, sa n ap di yo la, se yon seri de referans venant de la Bible. Èske ou wè yon moun ki konpetan nan travay li, li pral kanpe devan wa yo? E Jak 1 vèsè 5, li di, Si yon moun manke sajès, kite l mande Bondye, e Bondye p ap refize w. Maten an, frè m, sa e ti vèsè ke m te chache pou m mete la, pou m li pou ou, pou m fè w konprann. Si yon moun manke sajès, kite l mande Bondye. Bondye pa rele nou pou n kòm pou n rete menm jan an. Fòk gon transfòmasyon, fòk gon chanjman, fòk chanje fizi depòl. Li rele w pou w grandi, frè m. Grandi espirityèl, grandi, grandi, grandi.